M pa konte sou pati politik yo. Se pou sa, lè n ap di gen nèg ki di yo pral boule kay, ki di yo pral boule kay moun si yo pa. Mesdames et messieurs, ciao, bye bye. Wè. Men, chèche nan gwoup mwen ye mete ladan yo. Gwoup ayisyen yo. Map chanm nan lemonn kòman nou ye? N ap gade mwen la si gen kèk moun ki t ap monte. Donk mwen di nou bon lannwit. E yon lòt fwa se filozòf analfabèt ki antre lakay nou. E donk jodi a mwen antre la pou nou fè yon ti diskisyon. M te di nou zafè konstitisyon sa, zafè referandòm sa, se pa yon sijè ke n ap fin epire. E nou gen devwa pou nou pran tout ka de figi ki ladan ni. Yon fason pou pèmèt ke nou konprann ke anje ki ap fèt yo la, se destine mwen menm, nou menm, pitit nou, tout sa k ap vini, ki ap gen pou sibi li. E mentnan, si se sa k ap vini, sosyete klivajize sa ke nou genyen an, sosyete ki fè ke chak moun se pati pa yo ke yo ap defann nan, kote enterè kolektif la, enterè peyi a, enterè fiti li vin vrèman prèske pa vle di anyen pou ankenn moun ki la. Si se jan ekip ki la yo, e jan lespri nou, mantalite nou, brenn nou fòmate pou nou divize nan de kan ki pa gen anyen pou wè opreyalab a sa ki gen rapò avèk otonomi nou, grandè nou, pwogresyon nou. Ebyen, si nou kite ke tèren sa a, se li menm ki domine zafè referandòm nan, e nou pa poze pwoblèm nan, paske youn nan pi gwo pwoblèm ki gen nan zafè referandòm nan, se ke anfèt, nou pa poze tout anje ki genyen yo. E wè klas politik ke nou gen la, si klas politik sa a te menm entelijan, lefèt ke referandòm nan, paske kisa, gon bagay ki rive, Nou gon klas politik fas avèk on gouvènman ki pa vin regle anyen pou zafè peyi, se seleksyone yo seleksyone l, moun ki nan tèt pouvwa a li pa alawotè, e menm moun ki te chwazi l lan se pou l te fè on poulen. E sa nan mantalite nou. Li pa date avèk Jovenel Moïse, Jean Bertrand Aristide te eseye fè Préval sa, e Préval t ap eseye fè Jude Célestin. D'où maintenant, nan tèt pil gwoup de moun ki pèdi idantite yo, ki pa konn sa k rele nosyon peyi, yo fin pa rive on kote, menm si ke anfèt yo nan pouvwa, yo pa gen anyen yo bay kòm rezilta, epi nou gen on pakèt bann moun tou ni sistèm ki etabli pèmèt ke moun sa yo aji konsa. E nou menm pèp lan, lefè ke finalman tou nou pa konnen kisa vreman enterè prensipal nou ye, e nou pèdi nan jwèt ki fèt lan, donk nou gen on staff bann politisyen ki kit yo bay rezilta, yo pa bay rezilta, yo deside apre ke yo pa la, fòk yo ranplase tèt yo. Menm jan Duvalier te ranplase pitit li. D'où maintenant, se kòm si espas leta, espas pouvwa, se on bagay depi ke se on tab domino li ye, depi nèg la fin chita la, li p ap leve. Mentnan, zafè referandòm nan, mwen di nou sa, se on dosye ki delika. Lè m di se on dosye ki delika, èske w konn wè ke gon bagay ou pataje avi w sou li sètènman e ke w ta swete ke anfèt akizisyon sa a se ou ki fè l, men la pèsòn an kesyon ki plase nan moman an, li pa 1 nan lejitimite pou l fè l, li pa enspire konfyans e dotan plis tout aksyon l se kont enterè peyi an. E mentnan dosye sa a twò frajil, se kòm si m ta di w a distans, ou aletranje, ou gen bezwen pou achte yon tèren. E vwala le ka bezwen w gen pou achte tèren an, w ap travay kote w ye a, ou gen yon pwoblèm, swa ou gen yon pwoblèm papye ki pèmèt ke ou pa gen rezidans, ou p ap ka rantre lakay ou nan yon peryòd, men ou gen yon kòb ki nan men w, ou estime ke kòb sa li rezève pou voye achte yon tèren nan peyi w. Donk, volonte pou fè yon akizisyon de tèren an, li deja la. Men mentnan, ou gen yon ti fanmi w depi lè w t ann Ayiti l konn ap leve anba tab, l ap kase kou moun, l ap pran lajan moun, tout sa l genyen l vann. Vwala le ka kote ou pral achte tèren an, se misye ki pral oblije, se pa li menm pou pase ki pou fè w fè akizisyon tèren an. La ou nan yon dilèm. Kòb la la, ou pa vle l pase, ou vle achte l, men moun sa ki la oubyen nan men moun ou pral achte a, li poze pwoblèm. Donk mentnan dezi lan li la, mwayen an disponib. Men mentnan la pèsòn an kesyon, li poze pwoblèm. E se pa san rezon ki fè ke nou menm filozòf analfabèt, menm nan apwòch nou, nou te konn mande, quelle est la nature de l'autre? Donk mentnan si nou t ap kanpe le personnage de Jovenel Moïse pa rapò a tout dezidrata, prezans li nan yon jan ke li enstale l nan tèt peyi an, men se ke prezans li pote pou nou menm, e se ke depi lè la tou li pa sispann aji sou yo, li pa enspire ankenn konfyans. Donk menm si n ta nan yon kad zafè referandòm nan, li ta nan jan n ap gade konstitisyon 1987 lan, jan m di l lan, ki anfèt anndan apwòch, se pa konstitisyon an swa, men nan mantalite nou menm Ayisyen, n ap dakò ke nan kòmsi jan pouvwa yo etabli, jan kòmsi lòske nan konstitisyon nou genyen an, ou gen yon prezidan ki pa gen yon majorite, oubyen li poko achte yon majorite, sa toujou rive nan debi de manda, lè rèn yo fini, se yon lòt poulen yo mete, pwoblèm nan pa poze, paske finalman, yo gentan gen tout alye politik yo pou yo, ki pèmèt yo, de ti vendi ke yo achte nan parleman yo, ki gentan pèmèt ke tèren an pwojte pou lòt manda k ap vin vini an. Men, lefè ke tou nou menm tou nou pa gen yon sistèm, nou pa gen de pati politik ki fò, majorite moun ki pral pran pouvwa se de moun ki soti de nulle part oubyen se yon poulen yo vin ranplase dans certains cas. Donk, ou vin nan yon sitiyasyon kote ke li toujou vin yon difikilte pou fè konpozisyon, pou jwenn, devlope majorite an pou fè ke gouvènman an li menm dans l'ensemble, li sekwe kò l. Men, nan tout kote ki gen jeu demokratik, e, anfèt, li fèt konsa, men enterè peyi, lwa ki ap an favè, se sa. Men an Ayiti, gwoup de moun ki anfas yo, ki rele tèt yo opoze, ou nan opozisyon oubyen ki se opozan yo, vrè pwoblèm ki vin konn pase, se ke gen de bagay menm yon gouvènman an plas te ka ap fè, si se yo ki te ladan l yo t ap aksepte fè, men lefè ke se pa yo k ap fè l, li vin mete yo nan pozisyon ke finalman y ap bare l. Donk, ils sont même pas dans l'opposition, si yo nan lopozisyon, yo nan opozisyon a tout sa ke lòt la ap fè pou pèmèt ke peyi a rive yon kote. Donk ki vin frajilize sistèm de fonksyonman. E dotan plis lè w anndan yon sosyete kankou peyi Dayiti kote ke vreman Edikasyon pèp la pa fèt, ni moun nou gen nan pouvwa yo tou, yo menm tou, se de moun ki pa twò byen edike, yo tonbe, ou pa konn kote yo sòti pou yo tonbe, oubyen yo te nan dòt sfè, yo vin tonbe nan aktivite, yo vin tonbe nan aktivite leta oubyen pouvwa, yo vin gen gwo responsablite nan men yo, yo pa konprann tout anje, dinamik, pwosesis, e kòmsi, e demokratik la mande, e kòman fèt pou yo priyorize sa k ap pèmèt peyi a fè yon bon annavan. D'où, li vin mete nou nan yon dilèm, nou gen yon pakèt bann moun ki pa gen nosyon peyi, ki pa nan plas yo, e ki nan tèt yon nasyon k ap deside sou fiti tout moun. Men an nou pran kesyon referandòm nan, e n ap wè tit live sa, mwen di, sa se yon pwovèb ke m ekri la jodi a. Donk, m ekri pwovèb sa, petèt l a rete pou tout tan gen tan. M di, lè w ap jwe avèk koken, fòk ou byen monte plan tout ti vis ou. Pou w pa sòti kankou kreten nan jwèt la sou teren an. Mentnan, an nou trè serye. La kesyon de referandòm nan mwen di ke konstitisyon sa difikilte ki, alò kwake m di nou se pa vrèman konstitisyon ki pwoblèm nan, non, men mentnan, nou konsyan ke genyen de difikilte nan konstitisyon an. Donk mentnan difikilte sa yo pèmèt ke kèlkeswa gouvènman ki konn monte, gon pakèt pwoblèm, nèg la konn vini, l gon premye minis pou l monte, on peyi bloke, gen de kòb nan entènasyonal la ki se on lòt kòb ki ka on danje pou nou, men nan jan sistèm nan ale pou gouvènman ka respire. Finalman, kondisyon krete yo, si nèg senatè, depite pa fin negosye pou yo fin souse lamanmèl, ou rive on kote on peyi bloke paske gen enterè mesken, koken k ap regle. D'où nou konsyan ke anndan fason ke estrikti lan poze, e se la danje a ye ansanm avèk nou menm Ayisyen. Nou pa de moun ki eklere. Lè w eklere, w ap fè fas a yon sitiyasyon nan peyi w, ou pa poze pwoblèm nan e ke m te gen pwoblèm avèk X, nou pral monte yon peyi kont X. E se sa k fè mwen menm an pati, mwen di m te gen pwoblèm avèk Jean Bertrand Aristide, non antre gimè. Se le fèt ke an fèt, malgre l te viv nan klas anba a, li te genyen de fistrasyon, men lè l debake pou l vin jere peyi an, li vin avèk veki li e l vin monte peyi an kòmsi sou baz diferans klas. Non! Anndan klas anwo gen moun ki renmen peyi a. Anba klas anba nou fè peyi anpil mal. Si n ap trè serye, tip de dirijan nan opozisyon swadizan nou genyen yo, yo konnen yo annafè avèk yon pèp ki manke edike, yo fè peyi sa anpil mal. Jounen jodi an chak tan yon Ayisyen fè yon manifestasyon, se boule l ap boule bagay. Se bagay moun l ap boule. Se lekòl l ap boule. Nou mennen pèp, e pèp, nèg la pran plezi. Li sou gwoup WhatsApp ansanm avè w, lè l al nan yon manifestasyon se yon ponp gazolin li sot boule pou l fè selfie ansanm avè l. Peyi pa fèt konsa. Se vre nou gen fistrasyon nou, se vre ke zansèt nou yo lè pou yo te chanbade kolon an, yo te oblije se anndan dife a pou yo goumen. Men mentnan, se pa nan menm kontèks la, nou pa ka ap met dife, nou pa ka boule tout tan san ke nou pa teni kont se ane, se kòmsi se redwi n ap redwi maj de manèv nou genyen. Men nou an nou rete. Kesyon referandòm nan, pa gen ankenn dout, paske gen yon gran diferans. Vu ke nou gen yon konstitisyon ki prevwa kòman pou referandòm nan fèt. Si l ta rive nou gen yon gouvèneman ki ta vin mande pèp la, èske nou ta dakò pou nou ta antisipe yon zafè referandòm, gouvènman sa a, pou sa l pwojte, pou sa l afiche kòm konpòteman e kòm egzaksyon anndan peyi sa, se premye fwa Ayiti rive nan yon liy kote ke se bandi, se kidnapè ki melanje ansanm avèk lapolis plis laprezidans ki mete yon peyi nan difikilte. Ann Ayiti, kou l fè senkè, sizè, lari prèske ou pa wè machin ladan l. Tout moun pè. Lè w sòti ou rantre, se kòmsi, ey, Kòmsi lè w nan, lè w deyò, kè tout moun lakay ou ap sote. E lè w resi rantre, se kòmsi se yon soulajman. Donk Ayiti tounen yon gwo prizon pou tout moun. E dou mentnan, ou gen yon prezidan ki rive yon kote, tout sa ki pa bon pou peyi a, se nan liy sa l ale, e tout sa ke yo mande l ki, depi se moun ki te mete l yo, se pou yo l travay. Dou mentnan, lè w gen yon sitiyasyon konsa, menm si w gen yon konstitisyon l mande yon referandòm, si l ta rive, menm si l ta de bòn fwa, wi, moun ki pwopoze l lan, si n ta bezwen l, Nou pa ka otorize. Se li menm. Paske bon, konstitisyon se destine nou. Eske nou kapab pran yon ti gwoup de moun ki pral vin travay sou pati pa yo oubyen pou yo gon rejim pandan 50 an? Donk n ap pral gade pou n wè nan lòt peyi kote moun yo t ap fèmen kòmsi, t ap fè kòmsi t ap poze lwa pou chanje yon fòma oubyen pou chanje kòmsi yon estrikti ki te genyen. Yo te fè apèl avèk moun ki se de kòmsi ki konsyan ke valè entrensèk, valè siperyè nasyon an. Donk mentnan si w ta genyen pou ta fè yon konstitisyon pou Ayiti, fòk ou ta dezenterese pa dèzòm politik. Donk ou t ap oblije genyen de filozòf, ou t ap oblije genyen de moun ki moral anndan sosyete a, e ki pral poze sa m pral rele deba nasyonal la. E l pa ta dwe fèt kòmsi yon gwoup de moun k avèk yon plim nan men yo k pral ekri l non. Non. Donk mentnan, an nou rete anndan lojik. Paske se poutèt sa m di fò n jwe tout ti vis. Opozisyon ke nou gen la, li montre nou depi lè l te fè fay 6, 7 devan Jovenel Moïse li pat kapote l lan, tout sa Jovenel Moïse vle li akonpli l nan figi yo. A wi n ap voye l ale, li pap gentan fè 2 zan, pap. E se fo. Donk mentnan, lè w se yon moun ki pa kite w ale pa emosyon, ou gen yon rekil, pa rapò ni a opozisyon ni a gouvènman ou vize peyi, ou rann ou kont ke Jovenel Moïse pa gen anyen ke l vle fè. Si l di demen maten avan manda l lan fini, pou l ta met tout Ayisyen an esklavaj, si se opozisyon sa ke w gen la a ki pou anpeche sa fèt, otomatikman li deja ap fèt e majorite desizyon ke Jovenel Moïse ap fè, li dikte pa menm patwon ke opozisyon sa a genyen, ki se patwon tou lè 2 moun yo, paske blan li menm, li sou tou lè 2 tèren yo, paske l vle jwe pou l genyen. E l vin jwe tout ti vis. Donk mentnan si nou ta gen de moun ki lisid, ki nòmal, ki ta ap jwe pou fè ke Jovenel Moïse pa soti ganyan sou nou. Mwen doute m fò ke opozisyon sa ka bare. Mwen doute m fò ke manifestasyon ka anpeche Jovenel Moïse. M ap trè serye. Mwen pa, bon, mwen pou referandòm nan san Jovenel Moïse. Se Jovenel Moïse ki vin avè l, mwen si ke l ap fè l. Men mentnan, mwen nan enterè peyi m. Si mwen si ke l ap fè l, mwen ta swete ke nou gon opozisyon ki konprann kisa Jovenel Moïse vle e ki pral fè menm si Jovenel Moïse ta fè referandòm nan pou l pa ka aplike konstitisyon pa l la. Men kòman l posib? Non! Konstitisyon pa bay misye dwa pou l manyen l. Si konstitisyon pa bay misye dwa pou l manyen l, menm si l ta fè yon pwopozisyon, pèp ayisyen, èske nou pou nou pou chanje konstitisyon an ou pa? Nou pa di, èske w pou nou pran konstitisyon pa w la? On sèl sitwayen tankou Jovenel Moïse, on nèg ki genyen tout pwoblèm ki ilegal. Sou ki baz? Paske se pou menm moun Jovenel Moïse ap peye sou rezo sosyo yo, pou n gen kapasite pou n antisipe. Ann di wi nou ta dakò ke wi ke referandòm nan nou ta ka antre nan wout li menm. Men l pa ka fèt avèk Jovenel Moïse e se pa Jovenel Moïse ki ka chita menm jan Franklin Delano Roosevelt te ekri yon konstitisyon pou peyi Dayiti. Donk pa rapò a tout kontansye, tout pwoblèm sosyete sa a genyen, fòk nou ta di wi si konstitisyon sa a wi oubyen non. Fòk pèp la deside. Men fò n ta fè edikasyon moun yo. Si l ta rive nou vote non, Jovenel Moïse dakò di wi pou nou chanje konstitisyon an, se pa konstitisyon Jovenel, sa fè klas politik lan si l te entelijan, e sa se yon konsèy m ap ba yo. Klas politik lan si l te entelijan, fòk li ta fè yon akò politik antre li menm e menm a gouvènman an. Pe enpòt nou p ap dakò chita pou n defè ni afè manda, nou pa ka jete l. Si n pa ka jete l, li gentan nan liy pou l fè 5 an. Donk nou echwe nan yon sans. Mentnan, si vrèman n ap regle zafè peyi, si vrèman nou konsyan kòmsi fiti peyi sa an danje, nou ka fè yon akò politik pou n di n ap dakò sou referandòm nan, men nou p ap dakò se Jovenel ki ekri konstitisyon sa a. E konstitisyon sa a, n ap dakò ke Jovenel fè referandòm nan. Yon fwa ke referandòm nan fèt, l ap fèt sou èske pèp la vle wi pou konstitisyon an chanje oubyen non l pa vle l chanje. Kounye a, si l di wi ke l vle l chanje, se pa sa Jovenel ap vin avè l lan la. Jovenel pa gen moralite pou l ekri konstitisyon. Jovenel pa gen previzyon legal pou l ekri konstitisyon. E Jovenel an menm tan pa moral ase pou n kite destine peyi sa a nan men l. D'où mentnan, nou ka dakò si referandòm nan sòti, menm si l sòti non y ap fè l sòti wi, a kat demalòg lan, pou montre nou m pa dup, m pa inosan. Ann di ke n ap dakò, paske se sa fò n jwe tout ti vis. Ann di ke n ap dakò, wi n ap vote pou n chanje konstitisyon, men mwayennan Jovenel pa legal, li pa ka ekri konstitisyon an, e si pou konstitisyon peyi Dayiti an ekri, se pou l ekri aprè ke n fin fè yon deba nasyonal pou n jete tout kontansye ke n genyen, pou n di men klas boujwazi an, men kòman entènasyonal la awoje l le dwa pou l sakrifye sakrifis zansèt nou yo, men kòman yon seri de vendu ke n te genyen ki bay tèt yo pote non ayisyen se ayisyen ke yo ye, yo pandan yon nonb dane yo konplote a entènasyonal la avèk entran ke yo mete la, pou yo travay kont enterè ak fiti peyi sa. Sou baz sa, n a pral deside sou yon dokiman pou n dyagnostike pou n wè Konstitisyon Desalin nan, 1805 lan, kèlkeswa nouvèl konstitisyon ki pral fèt, n ap repartir à la base pou n al tounen sou pyè ke Jean-Jacques Dessalines te kite an. Kounye a, n ap tounen nan konstitisyon 1805 lan pou nou adapte kèk pati ladan n nan tan n ap viv lan ki posib pou n rapatriye. Paske fò n pa bliye, Ayiti pa sèlman yon peyi endepandan. Ayiti se renesans non pa lòm nwa, men Ayiti c'est une civilisation qu'on a égorgée. Donk nou se yon brin de limyè ki ankò rete vivan anndan konstitisyon Jean-Jacques Dessalines avèk pwè zansèt nou yo, ki ankò la. Donk mentnan si nou vle tounen gran e pwisan ankò, fò n tounen sou eritaj zansèt nou yo. E eritaj zansèt nou yo li nan sa k te fèt aprè 18 novanm 1803. Donk mentnan li anndan sa Dessalines te fè an premye janvye 1804 la. Donk mentnan n ap dakò menm si n ta modifye pou n tounen kote n sòti an. E nan tounen kote n sòti an, fòk nou gade nonb dane ke Ayiti fè yo. Tout decheyans ke nou genyen an, konbyen fwa nan modifye oubyen nan lwa imoral ke lentènasyonal fin pa fè, pou fè Ayiti, pou fè konstitisyon, pou fè kòmsi endepandans Ayiti alyene. Kounye a pou n al poze baz ki kote sa yo sòti, pou n dezanpare nou de tout entèvansyon ki sòti de etranje a, de vendu, de moun ki pa plante nan yo menm. E apati de la, mentnan, n ap di aprè deba nasyonal la, pou nou eseye wè gwoup, klan, ki toujou anfas advèsè ke n genyen yo, ki toujou kanpe kont enterè ayisyen ak Ayiti, kont emèjans peyi sa a, ki zam yo te genyen, ki zouti yo te genyen, ebyen pou nou al aji sou paramèt sa yo, pou nou al aji sou zouti sa yo, kòmsi pou nou destitye yo de kote yo ye an, e pou nou fè an sòt pou nou restitye peyi a de avwa ke yo pran pa manèv mò, kòmsi magouy politisyèn yo. Donk mentnan si nou kanpe, nou di non nou pa nan referandòm. Jovenel Moïse nou konnen l ap fè referandòm nan menm si entènasyonal pwopoze ap kase, y ap di l pa anba eseye fè l depi l fè l li fèt nèt. Bingo! Nou te di l pa t ap fè 3 zan, l fè 3 zan. Nou te di l pa t ap fè 4 an, l fè 4 an. Nou te di manda. Ban mwen ba nou. Èske nou panse ke mwen menm k ap panse zafè peyi, mwen fè konstitisyon sa, mwen fè kòmsi opozisyon, e m pa fè opozisyon konfyans tou. Opozisyon an tou li menm li gen menm patwon avèk Jovenel Moïse. Opozisyon p ap defann enterè Ayiti. Opozisyon ap defann le fè ke l pa nan plas chèz lan, si l pouse l se li k prale la. E sa ke m di ke yon pwochèn konstitisyon n ap gen pou n fè. Fòk nou kreye yon enstitisyon ki pou bay posibilite jounèlman pouvwa soti an nan men gouvènman pou l pa tonbe nan men opozisyon, pou l tonbe nan men yon estrikti, yon sektè ki la, ki pou pèmèt ke sektè sa li menm, li garanti pou sa kòmsi previzyon konstitisyonèl yo mande pou l swa fè eleksyon nan yon tan rapid, oubyen pou l pèmèt ke n ale nan yon liy pou peyi an pa nan yon enstabilite. Paske si n te gen yon lòt enstitisyon, lòske Opozisyon entènasyonal la, li pa nan enterè l, gouvènman pa nan enterè l, li peye opozisyon. Ke n konn gen yo ki pou jete gouvènman yo. Li te tonbe nan men yon gwoup de moun ki apolitik men ki sèlman la pou souverènte peyi an, m ba n garanti Ayiti pa t ap tonbe nan tout desant ozanfè sa yo. Paske gwoup sa a, li yo t ap konstitisyonèl, paske konstitisyon t ap di, kèlkeswa kondisyon pwoblèm ki genyen, gon rezon manda yon prezidan ka sou, kit se lanmò, kit se pwovoke, otomatikman li tonbe nan men gwoup sa yo, e gwoup sa a konstitisyonèl, paske konstitisyon an rekonèt ke se yo pou garanti bòn mach la annatandan ke nou tounen a la vwa de la nòmalite. D'où maintenant, si m ap panse peyi, m ap panse futur. Opozisyon m gen la a, m di nou sa, m pa fè l konfyans. E m pa kwè nan kapasite l non plis paske li pa gen yon, li pa gen enterè Ayiti an komen lakay li. E menm pèp la tou kounye a, li manipile, pèp la pa konnen. Paske peyi Dayiti divize ant mwen nan opozisyon, m nan gouvènman, men 2 gwoup de moun sa yo, an nou serye, nou lisid, yo p ap travay pou enterè Dayiti, yo, sa k ap goumen anfas la, li te la deja. Men mentnan, kòman pou n pozisyone nou? Menm si Jovenel Moïse par la force, ni fòs vizib, fòs envizib, ta arive fè amandman pou n fè ke, e pa amandman, fè yo vote referandòm nan, pou referandòm nan rete yon referandòm, se yon desizyon aparant oubyen truke pou l chanje, paske to ou ta konstitisyon sa n ap gen pou n chanje l, tout moun ki gen gwo konesans nan lalwa e nou menm tou nou wè ke il existe des handicaps. Pwoblèm nan se pa konstitisyon an vrèman, se lòm ayisyen. Men mwayennan si n ta di n ap fè yon renouvo n pral dyagnostike paske fò n pale a tèt nou. Kòman pou nou rasire n pou nou jwe tèren an, menm si Jovenel Moïse, sa se yon nouvèl ide li ye, menm si Jovenel Moïse par la force ta, sa fò n al nan yon akò politik pou sa oubyen fòk nou al nan yon pozisyon pou n ale, ta aksepte mande, pa ka, bon Jovenel Moïse pa ka tou mande epi pou l vote pa l la. Jovenel Moïse pa ka, yon sèl grenn sitwayen pa ka deside pou tout yon nasyon, Jovenel Moïse fè pati de pwoblèm nan. Li pa ka vin ak yon solisyon tout fèt nan avantaj pa l. Se pa vre. Sa nou pa ka aksepte l. Nou ka pa ka, nou pa dakò chanjman konstitisyon, men nou ka dakò ke, vi ke konstitisyon an, se yon eksperyans nou t ap fè ladan l, gen de difikilte ladan l, nou mande pou yo kase kadna a, ouvri kadna a, pou, kòm kadna a pa t gen kle, se referandòm nan ki te don kle. Nou ka mande yon sirso pou nou kase kadna a, men mwayennan n ap kase kadna a, fòk nou al debarase anndan kay la de dechè ki ladan l, e pil moun sal ki deyò yo tou. Fò n fè fason pou n pa kite ke yo anvayi espas politik nou. Fò n pa kite ke yo anvayi espas egzistansyèl nou. D'où mentnan, nou ka dakò ke konstitisyon sa a, nou pa ta renmen l chanje avèk moun k ap vin chanje l, paske moun k ap vin chanje l lan, li pa moral e l p ap vin nan enterè nou. Si l ta rive nou vote non, li di wi, fòk gon akò politik ki di ke si referandòm sa a arive tabli wi, Fòk nou di ke Jovenel Moïse pa an mezi e pa gen pèsonn moun menm yon pati politik pa ka deside. Fòk se pèp la ki jete kontansye l, ki pale avèk tèt li, ki konprann ki kote l sòti, kòman l fè tonbe kote l ye a, kòman pou l debouye kò l pou l stope emoraji sa, pou n kòmanse panse peyi. Tou mentnan, si opozisyon an pa nan mezi pou l panse konsa, si pa gen yon grenn Ayisyen ki nan mezi pou fè yon pwopozisyon konsa, Men kisa n ap balanse la? N ap balanse nan sitiyasyon nou pral fè fòs. Jovenel Moïse ap enpoze l. Pa gen manti nan sa. Opozisyon sa pa gen fòs ase. E sa ke l pa gen fòs paske enterè Ayiti pa prensipal enterè l. Non. Yo pa gen fòs. Ta fè la demen si Dye vle di yo jwenn yon grenn moun ki pou reprezante pou y ale ap fè menm travay la. Yo te gen la yon, pèp ayisyen fè yon gwo travay nan eleksyon ki te fèt Jovenel Moïse la. Yo kraze eleksyon 3 fwa. Sèlman pou opozisyon te dezinye yon sèl grenn moun pou l te fè yon feso, pou l te voye rejim fatra sa ale. Yo nan enkapasite pou l te fè l, Martelly son koken li ye, li ba yon sèl kout kle l ale. Donk si n pa veye n ap pran nan menm sa, Martelly son nèg ki wè kèlke fraksyon de segonn anvan sosyete sa. Donk mentnan, si nou pa rantre nan yon liy pou n wè ke si ke nou di, paske referandòm pa vle di chanje konstitisyon. Nou pa dwe pran sa e konstitisyon ke n ap pral fè pou Ayiti an pa ka ekri pa dè mimi, pa dè moun ki vòlò yon lajan petwo karibe, k ap kouri, li pa kapab e klas politik lan pa gen moralite pou l ekri konstitisyon peyi Dayiti, paske se li menm ki nan konplo nan konplo avèk entènasyonal la ki mennen peyi a eta sa. D'où mentnan, gwoup de moun enterè yo leze yo, gwoup de moun yo yo voye deyò yo, gwoup de moun k ap soufri nan nanm yo an, se yo k pou panse pou fiti peyi yo. Donk fòk pouvwa revenir a pèp la. D'où mentnan, si n ap pral pale de yon nouvèl konstitisyon, nou pral oblije antre nan yon deba nasyonal pou nou bay chak moun kout baton yo, e pou kounye a pou n panse enterè Ayisyen ak Ayiti. Si nou poko ka poze pwoblèm nan konsa la, de kisa n ap pale la? D'où mentnan mwen di nou sa. D'où mentnan, se lafè de nou pou referandòm, nou pa pou referandòm, n ap pran gòl a men kanmenm. Kòman pou si nou gen brenn, nou gen sèvo, Jovenel Moïse ta fè chwa pou l fè nou vale yon referandòm ke di pèp la di wi. Pèp la di wi pou n chanje konstitisyon, men ou pa gen moralite pou ekri yon konstitisyon pou kont ou. Nan sitiyasyon Ayiti ye la, 200 zan yo trennen kaka peyi se sou rejim pa w la. Michel Martelly te di nou vle pa vle, n ap pran Jovenel Moïse, si n pa pran Jovenel Moïse, n ap manje kaka, e jounen jodi an, nou pran Jovenel Moïse, li lage peyi Dayiti nan kaka. Di men nou pa kapab sa yo te di si n pa pran men sa n t ap fè, sa l ba nou pou n pral bay moun sa yo notoryete, menm nèg ki te konn ap rale kaka, kaka poul pou kokayin nan. Te di n si n pa pran fatra ke l ba nou an la a, nou t ap manje sa n konnen n konnen an. Epi jounen jodi an pou se sa k ap pral chanje sou destine nou. Li inakseptab! Nou sispann moun, nou sispann Ayisyen, nou pa ka aksepte sa. Men mentnan, kòm nou konnen tou gwoup de moun ki nan opozisyon an, blan itilize l paske l san fòs pou fè ke tout sa Jovenel Moïse bezwen pase. Fò n ka rive yon kote pou n fon pou n fon yon akò ak tèt nou. Si l ta rive nou vote non, Jovenel Moïse fè 8 pase, se wi pou chanje l, li p ap manyen l li menm, se pèp la k pou chita sou li menm, fòk nou gen yon deba nasyonal. Wè la a? Ankenn moun pa ka vin pran w sou dwa w nan sa a. Nou pa gen pwoblèm. Eske ni opozisyon, ni ou menm k ap gade m nan, tout Ayisyen pa konsyan ke konstitisyon ke n genyen an, li gen dè difikilte? Pa gen okenn konstitisyon ki pafèt, men li genyen de grav difikilte. Grav difikilte se paske l rankontre avèk yon seri de move moun wi. Men Ayisyen p ap chanje jodi a demen si Dye ve. Non. Mantalite yon pèp ap chanje nan 25 a 30 an. E si n pa mennen l nan wout pou n ba l peyi, pou n ba l edikasyon, pou kriz sa ki genyen, ensekirite, kriz alimantè sa ki genyen, kriz didantite sa ki genyen yo, nou pa manyen yo. Non men rasire nou. Nou poko prèt ap gen Ayisyen la, n ap patoje pou lontan. Jiskaske yon lòt gwoup de moun anvayi nou, mete nou nan esklavaj, yon lòt gwoup de moun deboudare nou paske yo gen gwo teknoloji. Ey, n ap, m pa konnen. Men mennan, si rete yon ti etensèl de moun lakay nou, si rete yon ti etensèl d'Ayisyen nan mitan nou, fò n jwenn kòman kounya la pou n fè an sòt ke bandi legal ke nou genyen la yo ki akapare pouvwa pa konplisite ni moun k anndan e deyò, Kòman pou kèlkeswa manèv ke yo fè kont destine nou, pou nou aji sou de paramèt pou nou rive yon kote pou nou menm pou nou ka fè fas ansanm avèk yo? D'où mentnan kisa m pral di nou? Nou nan jwèt tout ti vis. Fòk nou jwe ke si Jovenel Moïse ap pale de referandòm, fò l pa melanje referandòm avèk yon lòt konstitisyon, se de bagay diferan. Paske konstitisyon ki te la te di men kòman pou moun manyen l. E pi gwo fay li te genyen, li te gen fay pou ke yo te fè referandòm sou li pou di èske nou gen dwa chanje sa ki la ou pa chanje l. Men lè pou n chanje l, on sèl moun pa ka chanje l e gwoup de moun sa yo pa moral pou sa. Donk mentnan nou kapab di ke nou kapab fè on referandòm pou n di wi oubyen non, nou p ap manyen konstitisyon sa, m plis panse l pral an favè de wi, paske tout gouvènman ki vin avè yo de manyè jeneral, yo pa janm teni kont de enterè pèp la. Se plan kache yo genyen an. Mentnan si nou vle genyen batay la, Se pa kite yo fè referandòm nan kon pwoblèm. Se anpeche ke lwa imoral ke yo genyen, menm moun k ap manipile yo, se pa vwa pa yo k pase. Sa se ki pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen. Se le fè ke nou pa ka ini nou otou de enterè pa nou. E le fè ke nou pa gon fòs reyèl, entènasyonal la pwofite de vid sa pou l met on seri de apatrid nan mitan nou pou fè aji kont nou menm ak enterè pitit nou. D'où mentnan pi gwo batay la jodi an, se rive ini nou sou enterè pitit nou a pwòp tèt pa nou pou demen si Dye ve. D'où mentnan, pa gon fòmil majik, kèlkeswa sitiyasyon k genyen, fò n mete n nan pozisyon advèsè lan, avan menm li choute, ou gentan bloke l a pye l, depi l choute l ap pran kout talon, gade pye l se nan kranpon an l ap vini. Pa kite l choute menm, paske si l choute balon an ka antre nan kan an. E fè yon fason menm si li ta choute pou l antre nan kan, ou bare kan an ansanm avèk yon albòd, l ap frape nan albòd, p ap gen antre, yon albòd depi devan. Fò n fè sa. D'où mentnan, si l ta rive Jovenel Moïse pami tout nèg ki pase depi 30 dènyè zane yo, se sèl li menm ki lisid, ki se vrè pitit Desalin, ki konsevwa ke vrèman konstitisyon sa a li gen dèzanomali ladan l, anfèt li merite chanje. Nou ka di wi n dakò l sou merite chanje, men n pa ka chanje l ansanm avè w paske ou ilegal, ou ilegal, ou imoral, e anfèt ou pa t sèmante sou konstitisyon sa a pou te vin fè ke se ou k ranplase l pa ideyal. Ou pwomèt twòp bagay ou pa bay, nou pa pral kwè w nan pwomès ou pral fè, nou pa ka pèmèt ou sa. E Ayiti gen twòp pwoblèm pou n pèmèt yon sèl gwoup, yon ti gwoup. Menm gwoup politik yo. Gwoup politik yo ta dwe 25 pousan nan panse yo genyen pou yo pou yo kòmsi pwopoze. Yo pa menm gen dwa pou yo deside. Depi 200 zan y ap deside men sa yo fè kòm yon peyi. Donk peyi sa n ap bezwen moun k ap panse ladan l. N ap bezwen Ayisyen siperyè dan lam. N ap bezwen moun ki konsyan de enterè kolektif yo, n ap bezwen moun ke yo mete. Epi la ankò, m di dyaspora, fò n fè respè nou. Fò n fè respè nou. Mwen menm mwen nan dyaspora tou. Fò n fè respè nou. Pou n pa kite ke pa le fèt ke nèg yo te mete n deyò ilegalman, pou y ap vin fè ke dwa n te gen yo retire l nan men nou, kòm yo konnen ke nou anvi vin vote, nou anvi vin yon bagay, kounye a la pou y ap vin flate nou. Avèk swadizan di yo pral ba n dwa pou nou vote, men pandansetan, yo pral ba n dwa pou nou vin ka anyen, nou pral anyen ankenn kote, paske blan ap gentan deboudare tout sa n posede. Enterè siprèm nan, peyi a e peyi nou li ye, Michel Martelly pa ayisyen, li pa prezidan. Donk finalman blan ka fè sa l vle la, n ap, ban m ba w, jou yon dyaspora w se yon ayisyen tout bon, se pou tout ayisyen kanpe dèyè w pou yo fè, paske ey, lè blan bezwen mete l mete ameriken nan tèt peyi nou an, e yo dirije konsa. Donk mentnan, ann ale. Pa kite nèg yo pran nou nan foli ke n genyen, yo pa ba n dwa pou n sesi, pou n sela, pandan ke n ap kouri dèyè sa, n kite zye n fokis sou sa, epi yo mete apati de jodi a, Ayiti s on pwovens kay Satan le dyab. Apati de jodi a, tout migran Ayiti yo pou Kanada avèk US ak Lafrans. Donk mentnan pandan w pral rive la, kounye w pral tounen w te esklav lakay ou, pral esklav anndan lakay ou. Donk mentnan pa kite ti fokis, ti enterè patikilye mesken anvi vote. Non, enterè Ayiti, Ayiti ap toujou pou ou, Ayisyen ou pale kreyòl e sa l ye. E jounalman n ap fè w peyi tout bon ap toujou gen plas ou ladan l. Donk pa kite ke sa w bezwen plis la, pou yo fè sanblan ba ou l, sa w pèdi pa anba ou pa konnen l. Donk m panse ke nou trè entelijan, sistèm manipilasyon k ap mennen nou an, e mwen anpil dyaspora foure tèt yo nan liy sa, pa antre nan liy sa. Nou Ayisyen deja. Se vrè lè n ap gon peyi tout bon n ap gen avantaj pou n ka fè tout bagay ladan l. Men mentnan fokis pa pèdi Ayiti an pi enpòtan ke ti pòs yo pral ba ou a, paske pòs yo pral ba ou a se miltinasyonal yo pral posede richès Ayiti. Jan w esklav lakay ou, esklav ou pral ye lakay pa w. Donk konbyen dyaspora ki konsyan de sa? M pa kwè nan anpil. Nou menm ki nan live la, m ap mande nou pou nou pataje li. D'où mentnan se la. Donk mwen vle ke nou gon lòt limyè, m vle gon nouvèl, m vle gon lòt modèl panse sou zafè referandòm an Ayiti an. Referandòm nan vote l pa on pa. Aksepte ke, bon, menm si w te vote non, y ap ba nou l wi. Sa pa gen dout ladan l. Se swa ke nou ta gentan aneyanti, tiye Jovenel Moïse pou sa pa fèt, oubyen tout nèg ki nan klan bagay referandòm yo, lè Boniface ki fin ti granmoun, fè on sèl atak sou yo aneyanti yo tout nèt. Depi pa gen moun sa yo la. Si te gen opozisyon sa pou nou te fè? Kote ayisyen nasyonalis yo? Yo pa egziste. Si te gen opozisyon serye, nou konn kot nèg yo dòmi, nou konn kay yo, nou bon pakèt bann ti granmoun ki soti pou anmède yon peyi. Nou di non, yo di wi, nou pa ka mete yo nan hors d'état de nuire. Donk si opozisyon an poko ka òganize l pou l aneyanti tout ti granmoun sa yo k ap fè konplo avèk Jovenel Moïse pou vann desten peyi a, sa yon opsyon l ye. Fini a malpwòpte sa yo. Yo fout di yo non nèg sa manda l fini, pa vin avèk yon bagay nan figi moun. Fini avè yo. Si yon bon jou, bon y ap kidnape nou. Yo fè tout bak pou nou menm nou pa ka aneyanti yo. Kòmsi ti granmoun sa yo nou pa konn kay nou pa konn kote yo reyini. Kote pa gen Ayisyen ankò, pa gen Desalin ankò. Kòmsi Youri Latortue ki nan opozisyon m tande k ap pede voye achte zam Sendomeng. Kòmsi n achte zam Sendomeng se sèlman pou n bay kidnapè? Nou pa ka achte zam pou nou kòmsi mache pran ti granmoun sa yo k ap vin fè Jovenel Moïse a vin nan peyi a? Kòmsi zam nou genyen an se sèlman kidnapè nou pran nou bay li pou n ap fè kòm manigans politik, se sèlman sa n ka fè ansanm avè l? Fò n ta itilize sèvo nou. Kòmsi nou pa ka itilize pil ti granmoun sa yo nou veye kote yo ye, nou bon meeting la nou fout ekspoze tèt nou ansanm avè yo. Sa se yon opsyon li ye. Distans pou yo refè yon lòt, l ap konn sa k te rive. Donk nou gen opsyon. Kèlkeswa kote nèg sa yo ap reyini, fout dife sou nou a tout. Sa se yon opsyon. Gon dezyèm opsyon. Dezyèm opsyon an, si l ta rive nou vote, di pèp la vote non y ap fè l wi. M poko janm konn yon referandòm ki te fèt, sa gouvènman avèk blan an te di yo kwè pa t fèt. Donk mentnan, ann retire sa. E Jovenel Moïse se pi yo. Mentnan, se pou n garanti, si nou di non yo fè l pase pou wi, wi sa se wi pou n chanje l men pa vo. Kounye a la fò n rive nan yon akò politik pou n fè yon fòs politik. Pou n di non. Jovenel Moïse pa ni gen legalite, li pa gen moralite, li pa gen pwovizyon legal pou l fè l. Donk mentnan, menm si konstitisyon ta merite chanje, Jovenel Moïse se dènye moun ki pou ta poze sijè a. Si l rive l poze l pa lafòs, li vle fè l pase, sa k ap pase, n ap di wi, n ap chanje l men pa vo. Kòmsi, pa gen yon sèvo k ka panse konsa? Non! Sa vle di nou pwoblèm nan pa poze nan wi ou non. Kòman n ap aranje n, si l non pou l an favè n, si l wi tou pou n pa kite ke Jovenel Moïse vann Ayiti a tout sa k ladan l a tout Ayisyen. Dayè, nan premye atik m kwè k genyen an, yo montre ke li pa rekonèt endepandans peyi Dayiti ladan l, li retire l. M t ap gade sa. Gon seri de lwa imoral li pral fè ke se lwa malgre nou gon pakèt bann moun ki nan dyaspora la tou, ki akiltire, ki fin rive yon kote ki pa konprann ke ou kapab viri vini gon seri de salte ke w gen ou wè lòt bò a e si w gad banm ba w, si w respekte lakay ou, respekte idantite w pwòp ou. Ou gen dwa gen de salte w fè deyò lè w antre lakay ou di la e lakay manman mwen. On moun konn se gwo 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 chacha li ye epi lè l antre lakay li di atansyon banm ba w, wè nan lè sa e lè m antre sou pitit mwen m pap ka pran apèl sa nan men w, nan lè sa m la m pap ka fè chacha, m fè bouzendri m deyò, m fè vi chawony mwen deyò men sou pitit mwen a manman m mwen gen respè pou yo. Si m te gen de dyaspora, e m sonje m te gon, m kwè ke sa fò m di sa, nan espòk, nan lè Jovenel Moïse t ap vote lwa pou bagay masimadi, Kanada, Gracia Delva te kache de bagay sa, alò non, sa sa k te pi resan dènyèman la. Mwen te di jounèlman, m ap pran yon lòt sijè, m te di jounèlman ke nou gon masisi, yon omoseksyèl, ayisyen ki plante nan li menm, l ap dakò nan vi l ke l se yon masisi, men l p ap aksepte pou yo vote lwa pou timoun piti pou yo ka enfliyanse l. M ap bay respè sa la, gen yon, gon, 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 gon masisi se konsa yo rele yo nan lang kreyòl nou, ki rele Larèn, ke m te swiv yon ti videyo l sou WhatsApp, Li te di, atansyon, nou gen lontan n ap fè masisi nou an kachèt, nou fè l nan palè, nou fè l tout kote. Nou pa bezwen fè sa, nou pa bezwen al pran timoun yo pou n al andyoze yo. Nou fè bagay nou yo deja, nou pa bezwen al mete l pou n al antre tout moun ladan l. Donk, an depi ke l s on omoseksyèl, men li gen nanm ayisyen an. E l konsyan ke, de, kòmsi kilti sa a, m pa pral di ke, bon, lè nou tounen nan orijin ansestral nou, mwen m potko janm wè kote ke yo pran de gason ni de fanm yo te mete yo ansanm. Si w rive la an Grès, w ap wè ke tout sa nèg sa yo gen kòm stati, kòm modèl, ni anndan legliz, tout sa yo, se sa yo ye. E menm anndan liv alyenasyon ke yo ba nou an. Men mentnan, lòske yon Ayisyen, swa pa jenetik, paske gen fòm maladi, gen tout bagay ladan l, swa pa jenetik, yon feblès li genyen nan estrikti li, oubyen se oryantasyon l, l ap konsyan menm anndan oryantasyon l lan pou l prezève timoun ki lakay yo de pèvè oksidantal yo. D'où il a eu le courage pou l di ke, atansyon, mwen menm mwen fè afè m an kachèt, m fè l avèk granmoun, pa al pran l pou al vote lwa pou fè timoun minè pou fè l. Li te gen kouraj sa a. Donk, jounèlman ke n te gen de dyaspora ki te ayisyen nan pwofondè, yo t ap di ke Ayiti s on ti espas ki gen mœurs li, ki gen koutim ni. Mouvman fatra ke n al fè lè n al nan lòt peyi, n al pran vye dechè yo, lakay pa nou, n prezève timoun yo omwen pou nou gen yon Ayiti otantik. Paske yo pa ka manje, yo pa ka bwè, nou pa ka bay. Pou n ap bay jounen jodi a, n ap gade sou tout rezo sosyo, yon seri de moun ke dans le passé, nou te gen respè pou yo, m ap gade yon valpa tankou Brega Anderson, li fin ti granmoun. Yon nèg ou te gen respè pou li, pou se threesome, kòman yo di bagay li a, se threesome, se kòman pou fè threesome y ap eksplike sou entènèt, kòman gon pakèt bann malpwòpte, yon pakèt bann, se sa yo, nou pa ka menm ka bay timoun yo lekòl, n ap bloke, n ap met dife tout kote, epi nou rive yon kote, se nan pèvèsite ke n ap fè l. Donk menm dyaspora sa a nou gen la, si dyaspora sa a te renmen peyi a, m p ap ba n manti, gen de salte n pran lakay blan, lè n ap antre n t ap retire soulye nan pye n, n t ap retire rad sal nou gen sou nou an, n ap di non sa e lakay mwen m ap antre, m ap antre fò m benyen, fò n kite sa, fò n prezève ayisyènte nou, fò n prezève sa, lè m deyò m chacha, men lè m lakay mwen fò n fè timoun sa yo nou deja pa ka bay manje, nou pa ka bay lekòl, nou pa ka bay dlo, pou n pèmèt nou kenbe yo nan liy nan, pou omwen yo kenbe minimòm nan, paske nou menm n ap viv vi chacha, nou ka itil tèt nou, n gen kòb pou tout, yo pa ka itil anyen, gen de pongongon, gen de mœurs n ap pot ba yo, gen de detay nou pote nan sosyete a ba yo, nou tiye yo de fwa plis, non pa nou pa ka enplike n kòm yon gwoup ki deyò peyi an, pou nou ede devlopman nan zafè lekòl, mande konbyen lekòl, kòm pou nou ede yo nan lekòl, pou nou ede yo nan konesans, kèlkeswa jan n ta ka edike yo. Epi pou n pa wont se dechè lòt peyi yo, valè bèl fakilte ki genyen, valè gwo etid ki genyen, valè fòmasyon a distans ki genyen, konbyen nou pran nou mete sou plas pou nou ede yo? Epi jounen jodi an pou n pral montre yo kòman pou yo fè bagay a 20, 30, 50 fanm nan sèl chanm. E sa nou wè pou n pote ba yo? D'où nou konn sa ke n fè sa? Nou te gen dwa gen vi chawony nou. Si n t on Ayisyen sipè, n kite vi chawony nou an pou lè n ka, pou lè n nan mitan chawony yo wi. Men pitit nou yo, timoun piti k ap leve yo, nou fè an sòt ke lè n ale, nou kite prezève, paske layisyènte il fut un temps voulait dire quelque chose. Donk si n te gen konsyans siperyè sa a, nou t ap konsyan ke se van dlo k mennen n kote n ale a, men a lespès ayisyen se yon espès pwofon. Jounen jodi a e nou k ap dejwe yo, se nou k ap detounen yo. Donk ki kote n prale la a? D'où maintenant, mwen menm kisa l ye? M se yon moun k ap panse, m ap reflechi. Donk lè m gen bandi, m gen koken anfas mwen, kòman? Paske mwen, w konprann bann moun. Yo peye, oubyen ki alyene ki dèyè Jovenel Moïse. Yo pa konsyans y ap aji kont enterè yo. Men sa pa enterese yo tou, paske yo konnen ke nan mond n ap viv la yo pa gen plis ke 30 a 40 an pou yo fin viv aprè nan laj yo ye a. Donk y ap garanti yo pou yo fin viv epi ay, ban m ba nou. D'où, si yo te menm Ayisyen, yo pa t ap apiye sa. Men mentnan nou dwe fè yon fason, menm si yo apiye aksyon ilegal, imoral la, pou n mete n nan yon posti de legalite, nou kapab frennen enpak referandòm sa, si pèp la ta vote non oubyen pa al ladann ditou, Jovenel vle ba nou l wi. E si, anndan sosyete a, nou poko jwenn yon grenn moun ki ka panse jan m panse a, nou gon pàn. Mwen m di sa. E mentnan pa gon pwoblèm, si gen pàn nan, dwe gon grenn moun ki alawotè nan dispozitif ki pou konprann li. Pwoblèm nan se pa wi oubyen non referandòm. Se kòman parvenir ke si referandòm sa fèt pou ke nou limite dega a. Bon m wè gon moun ki ap eseye rele la. Kiyès ki t ap eseye fon apèl? Anyway, m pa wè l. Wi. Donk mentnan jan mwen di nou an, se pou nou rasire nou kote ke menm si referandòm sa a li ta fèt, pou nou rive yon kote ke ènmi an, plan l te genyen an pou l devye. Kisa Jovenel Moïse di? Konstitisyon an se yon malè. Ann pran tout pretèks yo. Se yon malè. Se li k fè prezidan an pa gen pouvwa. An Jovenel pa gen pouvwa se la, mesye. On nèg ki rive yon kote, pandan l prezidan de la repiblik, gon gwoup de mèsenè ki soti nan lòt peyi ki vin lakay li pou tiye pèp li. Lajistis ap eseye kwense nèg yo, l pran libète li libè. An, prezidan pa genyen, li pa genyen la, li pa gen, misye pa genyen pouvwa la ase. Pou misye pran peyi sa l mennen l nan eta l ye, kote ke l pran pòz ap reyini ak pèp se gang li vin peye. Kote gang yo l federe yo, y ap kidnape moun pou li. An, prezidan pa gen pouvwa an Ayiti toujou? Hein! Bon ki pouvwa nou bezwen menm? Paske mwen sa deranje m kòmsi pou yon nèg kanpe an Ayiti, yo prezidan an Ayiti yo pa gen pouvwa. Gon danje. Gon gwo gwo danje la. D'où maintenant, si nou entelijan, fòk nou pozisyone n kèlkeswa posti ke Jovenel Moïse pran pou l kanpe nou fas pou l pa ka manyen destine nou, pou l kanpe nan yon sitiyasyon dega ke l fè yo pou l pa pote plis vini. E se la n ap entelijan. Donk, si konprann yon pwoblèm se rezoud li a mwatye, pwoblèm Jovenel Moïse se rive yon fason pou non pa perenize rejim phtk, men anfèt vin, nou pa menm konn sa ajanda blan ye. Fè ke anfèt min nou gen Ayiti se yon rezèv pou lòt peyi ki la yo, kayiman gen akote nou la a nou konnen an, pou yo fè yon fason moman rive resous yo, yo gen anpil gè yo fè nou sot gen kowona, pou yo kòmanse foure men yo nan resous peyi nou. Pou yo kòmanse kounye a la fè n apovri tout bon. Ou wè tout lè y ap di nou se yon peyi pòv, Ayiti est encore riche. Men mentnan, yo bezwen rive nan yon liy kounye a la pou yo apovri n tout bon yo menm, paske se sou nou yo chita. Donk mentnan, piske nou konsyan de sa, si l rive, bon m ba nou, e sa yo pran bon pretèks. E menm si mwen menm avè w n ap goumen nou di nou pa vle referandòm, se pa referandòm nan nou pa vle non. Nou p ap pran referandòm a Jovenel Moïse. Men Jovenel Moïse pa gen anyen l te vle pa rapò a opozisyon fatra l gen la l pa fè. D'où maintenant, kòman pou nou pozisyone l, si l ta di, l al mande pèp la, ou ka mande pèp, èske w vle ke konstitisyon sa a depi 1987 ki gen anpil difikilte sou eksperyans nou t ap fè, pou nou swa amande l oubyen, bon, mo chanje a fò wi menn. Oubyen, bon n di ke konstitisyon pou nou tounen sou sa Desalin te ba nou an. Paske, chanje yon konstitisyon se yon mo ki fò menn. Lè w di w ap chanje yon konstitisyon. Non! Nou kapab di ke n ap tounen sou sa n te pati a an 1805 lan. Ok? Epi nou pral adapte l nan tan n ap viv la. Paske fò n tounen nou menm. Pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen, fò n tounen nou menm. Depi n tounen nou menm tout bagay an plas yo. Lwa k ap fonksyone yo se lwa yo oryante, lwa yo fè pou nou. Se pa lwa granmoun nou te deside. E nou p ap janm ka Ayisyen, Ayiti p ap janm ka Ayiti pou l ye a. Nou p ap janm Ayisyen pou n ta ye a si n pa pati sou prensip granmoun nou yo. D'où maintenant, nou gen dwa di, An nou fè, an nou pa, bon se ta petèt pi bon mo a. Poukisa nou pa fè yon referandòm nou enpoze l, yon referandòm ki pou fè ke nou tounen sou prensip Desalin yo? Poukisa l pa t poze kesyon an konsa? Paske referandòm nan an swa, se pa li k pwoblèm nan. Se wi ou non pa rapò a kisa? An wi ou non pa rapò a wout Jovenel Moïse? Ah mesye monchè. Kòmsi ki byen Frizè te fè pou Gougou pou l fè pitit li pou l rele l Frizelia? Kòmsi wi ou non pou n kite ke malgre ti sekirite n gen la k fè Jovenel Moïse poko ka mete kòd nan kou nou tou vivan? Aprè tout sa l fin fè nou kidnapin fè peyi a tounen on prizon? Epi kounya pou nou t ap deside se Jovenel Moïse ki pral fè lwa pou 50, 60 an k ap vini mi An nou serye menn? Non! Nou pa gen pwoblèm a referandòm. Men kisa referandòm nan di? Poukisa nou pa di n ap fè yon referandòm vi ke nou te premye peyi ki te pran premye peyi ki t ap premye pwisans nou vle tout sa n ye a pou n tounen sou prens konstitisyon a lorijin ki te fè n sa n te ye a? Poukisa pwoblèm nan pa poze konsa pito? Wi ann fè yon referandòm pou nou retounen sou konstitisyon 1805 lan. Poukisa l pa konsa? Ou di mwens, konstitisyon nou gen 1987 la li gen difikilte ladan li e li te mal konsi, kòman pou nou di ke nou pral chanje l au regard de konstitisyon 1805 lan? Donk, referandòm nan nou kapab diskite pou nou chanje tèm referandòm nan. Tout sa se de pis de solisyon li ye. Nou kapab wi nan pral nan referandòm nan men tèm nan se pa pou chanje sa k la, tèm nan se pou nou sispann ale nan wout konstitisyon k ap fè Ayiti pèdi souverènte li yo. Ou pa wè yo gentan retire anndan sa n gen la ke Ayiti pa yon peyi endepandan ankò? Donk mentnan, piske nou konnen ke la kesyon de pou yo vin chanje konstitisyon an se pou alyene endepandans nou, alyene libète nou, alyene ekonomi nou, alyene modalite de vi nou. An nou tounen sou sa k te fè nou nou menm nan. Wi nou pran yon referandòm pou n pati ak konstitisyon manman baz peyi an te fèt. Etazini ap fonksyone sou konstitisyon granmoun li te wè pou li depi nonb de tan li te fè a. Lafrans se menm jan yo sèlman amande l. Donk mentnan, si n vle ret ayisyen, n vle perenize atravè le tan, wi nou vle amande, nou wi nou vle pou nou fè yon referandòm pou n tounen sou sa papa nanchon an te gen kòm plan pou nou. Donk mentnan referandòm nan pa li k pwoblèm nan, se kisa li bay kòm altènativ. Men, si n te gen yon opozisyon, nou te gen dè entèlektyèl, nou te gen yon elit entèlektyèl, yo t ap poze pwoblèm nan konsa. E apati de pwoblèm nan poze konsa, nou t ap mare jwèt la nan pye Jovenel Moïse. E pa, e pa, e pa, talè, kisa w vle? Kisa Jovenel Moïse vle? E pa amande konstitisyon an pou l fè se lwa blan k kontinye mennen n pou y ap rele n kaka peyi? Wi, nou dakò pou nou e fè referandòm nan, men referandòm nan pou n tounen nou menm ankò, pa pou n kontinye alyene endepandans nou. Vwala la. Donk mentnan, soyons intelligents. Pa gen pwoblèm, nou vle a, nou ok, wi nou vle referandòm nan. Yon referandòm ki p ap sispann fè n sispann moun k ap kopye, nou pa t konn kopye konstitisyon nan men moun. Se nou ki te fè konn fè konstitisyon pou bay limanite direktivite. Poukisa n kite sa k pi enpòtan an? Wi, nou vle yon referandòm ki pa pral sou konstitisyon kopi. Nou vle yon referandòm ki pral tounen sou batistè orijinal peyi a. Nou pa gen entèlektyèl ki ap poze deba konsa? M pa pral pale nan, anndan klas opozisyon nou konnen moun ki la yo. Dayè majorite sa k nan opozisyon yo, yo tout se te konseye Jovenel Moïse yo te ye. Se yo k ba nou Michel Martelly avèk Jovenel Moïse. De kisa nou pral pale la? On moun ki ap pale m de Youri Latortue, ap pale m de Lambert, ap pale m de Beauplan. Ou nou serye mesye? W ap pale m de Boulos? W ap pale m de Dimitri Vorbe? Opozisyon? Opozisyon a kisa? Oh oh! Opozisyon a tout sa k pap bon pou Ayiti. Jodi a yo nan konplo paske yo pap souse manmèl la. Alò nou wè nou serye. Epi kòmsi map pale yon nèg pral goumen avèm oh ou gen. Non ou alyene. An dèyè sa non. D'où maintenant. Le referendum en soi n'est pas un problème. Se kisa referendum nan di wi ou non sou kisa. Pandan plis ke 10, 15, 20 fwa, m pa konn konbyen nonb de fwa nou fè entèvansyon sou konstitisyon sa a, se dè etranje, se dè enterè mesken ki ale, ki ale pou alyene nou sou enterè nou. Jodi an n ap pou yon fwa, pa rapò a kote n tonbe, pou nou di ke nou vle anfèt fè yon referandòm pou n tounen sou sa granmoun nou te deside pou fiti. Nan konstitisyon Jovenel Moïse lan, Li bay posiblite pou etranje ka prezidan. Dyaspora fè respè w tande men. Dyaspora fè respè n tande. Li bay posiblite non pa pou etranje ka vin prezidan. E te gon te gon istoryen ki te fè yon apwòch ki te trè enteresan. D'où maintenant si nou vin genyen gon seri de etranje ki vin prezidan ou ta vin gen yon fransè te gon nèg la pou m repete l. Ki ta vin kounye a avèk de ansyen papye tè. M di nou ti espas sa nou ladan l e kòn n ap bat ladan l nou panse n endepandan. Nou panse Ayiti e pou nou. Ayiti gen lòt mèt wi. Sèl mèt pou n mèt se si n mache sou 13 nou pou n pa pile 14 nou wi. Donk depi w wè ke finalman nou kite 13 nou e sou 14 nou n ap mache, n ap sezi pou nou wè peyi sa a nou se sèl moun ki pa gen anyen ladan l non. Ayisyen! Ayisyen e dyaspora! Ou rete pyon fèb peyi a menm. Paske yo konnen ke yo pa t dwe, yo fòse n sot deyò. Sikonstans dè choz fè lè n rive nan peyi moun yo nou oblije pran nasyonalite yo. Yo konnen lè n lakay pa yo, nou pap janm, paske Ayiti se paradi a. Nou pap janm kankou nan paradi, yo fè paradi a tounen lanfè a. Kounye a yo konnen dezi sa, volonte sa n genyen an, nou prèske fredi a fin avè nou. Yo konnen dezi sa n genyen an, nou konnen Ayisyen pa konn enterè jeneral la, se ti enterè pati pa l la. Yo pral jwe sou antiz sa ke n genyen an, pou yo fè n patisipe nan sakrifye peyi sa. Fè respè. Si w se yon Ayisyen konsekan, depi w te rive w te chanje nasyonalite w fò w konnen se kèlkepà ou te fè yon chwa lisid. Ke an fèt, peyi Dayiti, ou ale an deyò de li menm, w ap travay pou sipòte l jan w kapab. Men yon fwa ke w te fè chwa sa pou te viv kote w te ye an, fò w konfòme w pou viv ladan l. E mentnan, si l ta rive w vle pou w tounen, fò w ale pa dè mwayen pasifik oubyen nan bon dyalòg pou fè yo ba ou etap pa etap. Pa vin kite ke yo alyene w, ke yo pral fè w prezidan, yo pral fè w se. Dayè, yo pa t janm Jou yo bezwen mete w prezidan, y ap mete w prezidan depi w ap bon pou enterè yo. Pa al kite ke yo pral fè w dè pwomès farfelu ke yo pral ba w posiblite epi y ap fè yon bon blan fransè vin la. Epi yo fout Ayiti nan ling kote pou n ye yo rebat nou ankò. Donk, m swete ke nou te konprann. Donk, dyaspora, pandan w wè ke nou tout la n ap di nou vle meyè, se sou deziderata n menm entènasyonal la ap pati. Pou l fè ke nan dezi ke n genyen, se kòmsi y ap fè n kouri dèyè yon bagay yo p ap ban nou. Donk seye, ann wè enterè Ayiti da, dabò. Si m ka te kite peyi sa, mwen viv san li, mwen manje, mwen bwè, m toujou ret renmen l, kote m ap viv lan, m respire byen. Menm si m vle tounen, m ta kapab deside kòman pou n gen yon peyi nòmal. Nou kapab gen yon de gwoup, kòman pou n gen yon peyi pou yo ba nou plis opòtinite. Atravè de moun ki eli, bon malgre moun ki eli yo menm, bon. Ya menm pale. Men mentnan, pa kite yo alyene nou. Sou dezidrata, volonte n genyen pou nou ale, y ap pral pran pòz y ap pwomèt on pòs k ap bon pou nou. M ba n garanti pwochen rejim ki gen la ou p ap janm gen Ayisyen ladan l. E bon blan w ap pral gade epi k pral fout ou bon kout frèt, bon kout raso. Paske nou gen yon paradi n ap betize avè l. Donk pa kite yo, pa kite yo, pa kite yo mennen nou non. Enterè Ayiti dabò. Si Ayiti bon, enben l ap bon ni pou moun k anndan l, ni pou moun ki deyò. E moun ki la yo epi nou dwe gen lòt moun ki pi eklere. E pa moun ki blan ap vin itilize, de moun k ap vin divize sosyete. Non! Nou dwe gen moun ki eklere k kapab balanse ekilib lan, balanse ekwasyon an. Dou se nan liy sa a m te vle kanpe ansanm avèk nou, m p ap rete twò long. Donk jan m di nou an, zafè referandòm nan, se referandòm pa rapò a kisa, kisa sijè a ye. Konstitisyon ki gen la, gen de blokaj, gen de difikilte ladan l, nou deside n ap manyen l, manyen l nan ki sans, èske se pou n tounen nou menm, oubyen pou n kontinye pran de konstitisyon ke restan pèp, restan moun, rasis ekri pou nou, pou fè ke Ayiti stil chak jou tounen yon espas ki kenbe Ayisyen kon etranje anndan kay li. Non, nou pa ka kontinye nan wout sa. E Jovenel Moïse se dènye moun pou n ta prete kredi pou sa. Donk, si n pran posti sa, tout moun ke Jovenel Moïse peye pou nan medya yo, ni sou rezo sosyo yo, ki pou vin fè ke yo fè yon deba un petit peu sulfureux, pou nou pa twò konprann, pa gen pwoblèm. On est pour le référendum. Men pou nou tounen nou menm. Pou nou tounen sou volonte moun ki te bay san yo, ki te bay suè yo, ki te gen vizyon pou Ayiti nou pa ye a, nou sispann ye a. La a kounye a nou pa gen pwoblèm non. Ou vle referandòm Jovenel Moïse lan? Pa gen, ou vle referandòm nan, pa gen pwoblèm. Men ki referandòm n ap pale? On referandòm pou n sispann alyene endepandans nou. Pou n sispann alyene otorite nou. On referandòm k ap fè n pati retounen a la sous. On referandòm k ap mennen n nan kote n te pati. Tout lòt pèp pati sou baz yo. Nou bati sou sab mouvan. Nou pa ka kontinye ladan l ankò. M dezole, nou pa ka kontinye ladan l ankò. Donk mentnan, pa gen pwoblèm pou yon chanjman de konstitisyon, men kisa ki pou yon referandòm, referandòm pou nou tounen nou menm. Pa pou yo kontinye ap alyene nou, pou ap trete nou tankou aryè kou. Non. Nou pa t gen vizyon sa a, e nou twò gran pou n aksepte y ap trete nou konsa. Donk, jan m ap di nou frè m ak sè mwen, si n kapab ede mwen pataje live la. Se konsa m te fè apwòch nan referandòm nan. Donk mentnan nou dwe entèlijan. Nou ka chanje tèm referandòm nan. Wi, nou pran yon referandòm ki pou tounen sou konstitisyon 1805 lan. Pou nou adapte l avèk tan. Paske tout sa ki te la yo, gon seri de enterè, gon seri de min nou genyen. Sistèm, m di nou sa. Le système capitaliste se yon alyenasyon li ye. Anpil de fwa nou pa konprann poukisa lòt pèp yo oblije ap tiye moun nan men. Anpil de fwa nou pa konprann poukisa lòt pèp yo pou wè ke ou gen kochon lakay ou, on peyi deside pou l vin tiye l. Se paske l konsyan sistèm li an l pwograme l pou nonb dane. Nonb dane l pwograme l lan, gon seri de vid gen de kote nan mond lan si yo pa la, li pral efondre. E se yon blòf n ap viv. E nou pa konprann sa, hein. E vi ke l konn se yon blòf l ap viv, li oblije ap kreye yon seri de mache, e anndan mache sa yo li dwe gen de konpòteman kriminèl. Donk li tiye tout kochon pou l pèmèt ke l ka voye pa l yo, se yon de ble a li menm pou vin ale. Ou pa ka bay tèt ou manje, ou gen yon kochon, fò w ap fè kay pou li, fò w ap ba l ou gade ou depanse plis kòb nan li ke kòb ou envesti nan edikasyon pitit ou. Men li menm se konsa pou sistèm pa l la kontinye ale, paske l ap vann ou yon ilizyon. Men jounalman ou te konsyan de sa w te ye, ou t ap tounen sou prensip Desalin yo, ou ta pral devlope yon konbit amelyore. Ou t ap vin avèk yon lòt sistèm ekonomik. Ou t ap vin, m te gen yon plan konsa, m gen yon plan konsa nan La Voix de la Raison, yon liv ke m ap ekri a Yezulie Freda men. Kote ke n ap vin avèk yon nouvèl sistèm politik ki avèk yon lòt sistèm ekonomik ki pati sou yon konbitis avanse. Kote ke fòs kouraj moun nan, li vin tounen yon bank. Fòs kouraj li tounen kòmsi yon kapital. Nonb de tan ke moun sa te, ah, gen bagay m pa pral ekspoze la ba nou. Nonb de tan ke li te alwe avèk yon chan li t ap travay, yo grave l, enben è sa, li an tèm lè pwodui sa fin vann, enben w ap kalkile l avèk kimilasyon li gen pou wè kisa moun sa vo. Li tou envesti, li tou asosye moun ki te bay kouraj li gratis la. Otomatikman, ou ta pral gon. Bon m fin travay sou la voix de la raison pou nou. D'où maintenant, fò nou kapab, n ap viv nan yon mond, se yon manti l ye. Donk si n nan yon bèl manti, fòk nou reveye nou. E Ayiti gen tout posibilite pou l devlope yon nouvèl sivilizasyon. Men nou p ap kab devlope si n pa tounen sou sa n te ye. Wi nou vle yon referandòm kote ke n ap tounen nou menm ankò. Nou pa gen pwoblèm non. Kisa Jovenel vle? Pa vle vle ke konstitisyon sa gen blokis ladan l? Oke! M dakò. Sof ke nou p ap kontinye nan yon konstitisyon k ap alyene nou. N ap tounen nan yon konstitisyon ki ap fè n tounen sou sa n te ye. Prensip ki te pwoteje n, ki te ba n diyite, ki te ba n fòs. Epi kounye a nou pral travay. Nou pral pran fòs ki deyò pou n travay, pou n ale, pou n repanse yon nouvèl sistèm ekonomik. E la nou ye. Donk nan pwoblèm nan e pa la mwen pou mwen non. Nou di nou non y ap fè l vote wi. Pa t janm gen youn ki pa t vote wi. A fòk nou entèlijan. E se sa k fè m di ke sosyete nou gen yon gwo pwoblèm. Nou gen 3 movèz kalite. Nou medyòk. Nou retrogradan, nou anti-pwogrè. Medyòk se kisa? Pa t janm gon referandòm ki fèt, prezidan pa t fè sa l te vle a fè l. Ti François Duvalier ba nou 3. Youn pou l ogmante manda l, youn pou l fè l vote n avi, lè lanmò rive l fè n vote pitit li. Nou konprann sa sa vle di? Donk, yo te toujou konn fè l. E yo te toujou di l vo wi, kiyès ki te ka di l te non an? Donk, menm moun ki konnen l ap mennen w nan wout referandòm avèk referandòm pou kisa? Mentnan, wi! Jovenel ilegal, li vle yon referandòm, pèp ayisyen dwe di ki referandòm, n ap fè yon referandòm k ap pral nan enterè peyi a, yon referandòm pou n tounen sou bwa sakre a, pou n tounen sou konstitisyon 1805 lan, pou n adapte l avèk letan, pou n panse enterè Ayiti dabò. Yo nou pa panse l t ap bon konsa. E lè sa, Jovenel p ap ka ekri l, fòk sosyete a jete kontansye l, nou fè yon deba nasyonal pou n wè ki prensip Desalin nou te vize pou peyi a ke nou pase akote l, ki lwa imoral blan te mete, ki konpòtman n gen k fè blan toujou, epi pou nou pati sou prensip, pou nou mete ba, kòmsi barikad kont tout vendi. Epi fò n monte yon estrikti anti-destabilizasyon. Menm si pouvwa soti nan men, menm si pouvwa soti nan, kòmsi pouvwa soti anlè l tonbe, l pa dwe tonbe nan men nèg k ap boule lari a. Li dwe tonbe nan men yon enstitisyon ki pa t janm nan afè politik. Epi ki sèlman la pou l rasire l ke selon prensip sa lalwa prevwa, pou l fè nan yon nonb de tan, nan yon dèle rapid, pou l mennen bagay la nan liy dwat la. Donk se kòmsi ke ou genyen yon, kòman m ta ka di sa, e kòmsi m ta di w gen yon balon ki ale k ap vote, epi pa anba balon an, menm si yo voye yon bagay pou l tonbe, li gen yon gwo, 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 gwo bagay laj pa anba ki tou kenbe l, li kenbe l bò kote l. Donk, menm si ta gen yon fo pa prezidan tonbe, kote pouvwa tonbe nan men prezidan, li tonbe anndan yon enstitisyon, anndan yon gwoup de moun ki moral, de moun ki te fè, ki nan twazyèm aj, de moun ki fè vi yo nan entènasyonal, ki pa vin bezwen pouvwa, pi gwo pouvwa yo genyen se sèvo yo, se sa y ap fè pou Ayiti dan lentènasyonal. Ou gen de moun kankou Dany Laferrière, de moun kankou Michaëlle Jean, de moun ki gentan fè non yo deja, yo pa bezwen, epi w mete yo la. Enben, pèp la deside w mete gwoup de moun sa yo la. Jounèlman gon pwoblèm ki genyen, blan fon koudeta, li vin kidnape yon moun, pouvwa tonbe otomatikman nan men moun sa yo, epi moun sa yo selon sa lalwa di men kòman yo pral ale. Donk, mond entènasyonal p ap ka moneye egzistans nou. Nou oblije gade men, o gran molè gran remèd. Fas a sitiyasyon n ye a, Ayiti se yon peyi, nan sitiyasyon li ye a nou ta dwe gen de moun k ap reflechi, moun ki gen brenn, k ap gade pou l wè anje jeyopolitik yo, jeyopolitik mondyal la, e pou n konprann feblès ke nou gen anndan estrikti nou an, ki fè ke lè blan anfas nou, nou pa gen de moun ki ka kontrekare avè l. E apati de la pou n panse de estrikti, pou n pati sou feblès nou, e pou n gade fòs blan pou n mete l nan pozisyon anndan lakay pa nou, se lwa pa nou pou ale. Ou pa ka aksepte pou yon moun ap fè w sa l pa t ap aksepte. Ou pa ka aksepte pou yon moun ap fè w nan je klè sa li menm li p ap aksepte w fè l menm nan dòmi. Gen de bagay si w t ap dòmi w ap fè lakay lòt moun w ap reveye w ap di non la e pa Ayiti m ye. M pa t ap ka fè sa nan peyi moun yo. Pou w aksepte pou y ap fè l epi w ap bat bravo. Nou serye menn. Nou pa ka kontinye konsa. Nou pa ka kontinye konsa. Donk mentnan, a chak fwa ke yo pran yon tèm, e se poutèt sa mwen di nou sa. Pa gen anyen ki pozitif ou negatif, sa depann nan ki ang ou gade l. Yo pale de referandòm, wi yon referandòm pou n tounen nou menm, pa pou n kontinye ale nan lòt bò a. Lòt bò sa e kaka peyi yo trete nou. Se kidnaping li mennen. Se blan fè sa l vle lakay nou. Se enjerans. E sa l mennen. Nou pa ka kontinye nan wout sa. N ap kase tèt tounen sou prensip nou yo. Epi kounye a tout nèg Jovenel Moïse peye yo nan cho. Tout nèg li peye pou di l, e la gon gwo sijè, e gon entèlijan k pale la, e gon lòt ide k vin la. Tout moun ki te nan wi non m pa nan wi non, filozòf analfabèt se yon lòt bagay li ye. M pa nan wi non a pèsonn, non. Si l wi men ki pozisyon pou n genyen. Si n pa ka gen pozisyon sa, tiye tout nèg Jovenel Moïse ap itilize pou alyene egzistans nou an. Ti granmoun, yon ti vagabon, yon ti granmoun ki fin vann peyi a Boniface pou l ap tounen ak fatra sa nan figi moun. Non. Si nou pa ka mete dife a, gade, sou tèt nou a tout moun sa yo pou yo pa vann nou a tout pitit nou. Nou gon devwa. Tèm kon tèm referandòm nan, fò n mande kisa l ye. E menm si l ta vle pou n chanje l, li pa ka fè konstitisyon an. Non. Se sosyete a, n ap fè yon referandòm pou yon deba nasyonal. Yon referandòm pou n fè yon deba nasyonal, pou n jete kontansye, pou n dyagnostike egzistans nou, epi kounye a pou n pati sou prensip granmoun yo, pou n pwojte kòman Ayiti nan 5, 10, 20, 25, 30 an, n ap kòmanse jete baz yon peyi. Epi la, nou pa nan kont a pèsonn non. Ou se Lavalas, bravo. Ou se opozisyon, bravo. Ou se PHTKis, pa gen pwoblèm. Men mentnan, Ayiti dabò. Depi nou poko ka panse konsa nou nan pwoblèm. Nou vin kankou pèp kòmsi la m te di nou medyòk. Toutan dat nou te janm kanpe kont Jovenel Moïse nan bagay li pat fè l. Donk fò kote k rive fòk nou rekonèt feblès nou. Èske nou konn kisa k fè n fèb devan Jovenel Moïse? Paske Ayiti pa priyorite nou. Paske enterè Ayiti pa priyorite nou. Si enterè Ayisyen ak Ayiti te priyorite nou, nou t ap rasanble otou de sòk komen nou genyen fas a gouvènman sa a nan tiyo ansanm avèk entènasyonal la. Men vous n'avez pas cette priorité. Li toutafè nòmal pou nan sitiyasyon nou ye a. Donk mentnan fòk nou priyorize Ayiti. E fòk nou pèmèt tou, fòk nou bouke tande moun k ap plenyen. Kisa w pwopoze? Nou bouke. M di nou sa, depi nou wè yo pwopoze n de bagay ki montre w nan alyenasyon. Yo di w swa w pran pilil ble oubyen w pran pilil wouj. Depi w nan liy sa alyenasyon ou ye. Se kòman si w gen brenn, anndan pilil, si sa vini men kòman pou m pozisyone pou l jwe nan enterè m. Paske m egziste. E sa k fè m di nou sa, dwa de lòm mouri dan lemonn. Men le dwa degzistans, e mwen tèm sa m envante l. M vin sou li. Kreyon sa egziste. Sizo sa egziste. Sa, pwodui sa egziste. Li gon kòd. Si m antre yon kote m vòlè l, yo ka ban m prizon pou li. Donk mentnan, piske mond oksidantal n ap viv lan, kapitalis lan, redui èt imen an nan yon nivo choz, meyè fason pou n defann tèt nou, fòk nou konsevwa n kankou choz anndan sistèm nan. J'existe. Parce que l'humain n'a plus d'importance. On èt imen pa vle di on mèrd. Ou nou pa wè kounye a y ap eseye pou yo mete pis anndan nou pou yo ka kontwole nou tankou on choz. On nous a chosifiés depuis la nuit des temps. E nou tèlman ap kouri dèyè enterè nou pa wè sa. Nou chozifye egzistans nou. Donk la meilleure manière de se battre contre ce système, il faut se penser comme un objet. Le droit d'existence. Machin nan egziste. Si w ka pran manje nan vant mwen pou fè gaz, petwòl, pou fè, pou mete nan machin nan, men mwen si m egziste, fò w ka ban m manje tou. D'où mentnan sèl mwayen pou n genyen batay sa, fò n tonnen, fò n konsyan ke dwa de lòm nan, lòm yo pa gen kenn plan. E de ti dayè, ane, se ane, se ane. Nou konn tout sa. Nou konn plan ke yo genyen, se ane. Tout chèlbè nou wè kowona, pil malpwòpte, yo poko ka vin a plan yo adwat. Nou konn kote yo prale, tout moun konn sa l ye deja. Mentnan nou ka defann dwa degzistans nou. Si n soti nan kòsmòs la, nou pase nan kalibwa papa n, nou pase nan bariga manman nou, nan vant manman nou, pou l mete nou la, li pouse nou, souf antre, yon espri antre sou nou, nou mache, nou leve, nou konsyan. Nou pa ka aksepte pou n pa ka defann egzistans nou kont ni lalwa. Lalwa te toujou fè. Se lalwa ki te konn mete mwen avè w nan tou pou te met foumi nan tèt nou tou vivan. Se lalwa, donk kiyès? Depi w gen imoral, lalwa pa vle di anyen non, se moun ki fè lalwa a wi. Sa kè m gon zanmi m pap lonmen non l la. Misye toujou ap pran pòz pale de lalwa, prensip elatriye. M di misye malpwòpte fefe. Jou blan pran w li kwaze avè w tout lalwa w ap pale a ti nèg la fout bal nan mouda w Etazini. Blow blow! W ap gentan konn lalwa e kaka w ap pale. Se ki moun k ap fè lalwa yo? Sa ki ide? Ki sa k dèyè moun k ap fè lalwa yo? Ki gwoup de moun k ap manipile lalwa? Nan ki enterè y ap manipile l? E lè w konprann sa, w ap rann ou kont ke e lalwa e pa yon betiz li ye. Se fòs pou n reyini, se pou n fè fòs pou n ka kontrekare. Pou n gen pouvwa pou n aji. E nou nan yon gwoup de, nou nan yon mond k ap mennen pa de gang, pa de sinik, ki gen de plan ejenis pou lemond, ki vle yon fòm depurasyon, ki vle mi òm mi obo. Fò nou konsyan la, nou gen yon pakèt anje. Lè w pale de dwa de lòm ou, tèm sa li, tèm sa li vin pa gen sans nan tèt moun yo, moun k ap viv yo se imen yo k pwoblèm pou yo. E nou poko janm manje, bon anpil nan nou aletranje. Lè w manje yon manje, mwen menm m ap gade Brezil la, ey! Lè w gade yon fig moun sa yo fè valè pwodui chimik, e pa gen gou non. Lè w al ann Ayiti ou manje yon fig ti malis, ou pran bon jan gou asid la ladan. Ou wè se yon fig sot nan yon tè otantik wi menn. Lè w nan peyi blan tout sa w manje fatra, patat la li fat. Tout kansè. E bon bò nou, limanite nou tèlman, yo tèlman kondisyone nou. Nou pa janm poze vrè kesyon yo non menn. Pouki nou pa ka chanje mòd de manje nou? Fason panse nou? Nou prefere di, a wi m gen kansè a la. A m gen fribwòm nan la. A m gen mal tansyon m nan la. An tout maladi yo se pa w yo ye. Ou pa poze sa k fè w ap pede malad konsa. Depi kilè maladi yo kòmanse vini? Pou n kòmanse mete gouvènman yo nan sitiyasyon pou yo rive nan liy kote yo ye. Epi sa k pi rèd lan, yo alyene nou. Konbyen fwa w tande yon gwoup de moun? E nou pa janm vin avèk vrè solisyon. O wi latè pa gen espas pou plante manje ankò. Anpil kalanbè sa ap fè yon pakèt aparèy y ap voye nan lespas. Nou gen 60, ban m ba nou, ban m ba nou, ban m pot sa pou nou. Latè gen 75 pousan sipèfisi latè e dlo k ladan l. Jounen jodi a nèg yo konn kreye map, nèg yo konn kreye sa nou rele il atifisyèl. D'où mentnan jou l ta rive pa ta gen espas pou moun plante manje, fò n ta kòmanse retire beton ke nou mete sou latè. Fò n ta rive yon kote ke avèk teknoloji ke nèg yo gen pou yo ta al bati sou lanmè. Donk pou montre gon seri de inepti y ap di nou men brenn nou pa ouvè ase. Kòman pou moun oksidantal yo kanpe yo di pa gen tè pou plante manje, pou yo montre w ke nou oblije tiye moun. Di nèg sa yo jou Latè gon konsyans, linivè gon konsyans reyèl. Ou wè lè pou nou tout aneyanti, ap gon astewoyid k ap sot anlè a, l ap santi ke gen twòp pwoblèm li ap efase nou. Sa se pa travay lèzòm li ye. Linivè la konn kòman pou l debarase tèt li pou sa k twòp pou li. Yo pa bezwen fè sa. Donk mentnan si n te konn tèt nou ase, nou t ap di loksidan kretyen, ne vous en faites pas de kantite moun ki genyen, paske latè lan li gen kapasite doto rejeneresesans. Jounèlman gen twòp moun sou latè pa lèzòm k ap fè entèvansyon an. Latè a menm nan li menm l ap fè l. Donk, si l ta rive pa gen kote pou plante manje, enben, valè teren gòlf, valè, enben, yon ti valè sifas ki pa plante. Men yo fè lè y ap pale, pil moun rele ekspè yo, pil moun ki vin jwe nan sèvo nou pou yo di nou ke pa gen espas pou plante ankò. E manti. Jou pa t ap gen espas pou plante ankò, nou t ap sispann abite sou latè, nou t ap pral bati dè zil atifisyèl sou lanmè, nou t ap kite espas latè a pou nou plante manje. Si nou poko ka rive nan faz sa, nou pa gen dwa aksepte pou moun ap di n ke latè pa ka fè manje. E betiz. Men yo kanalize lespri nou. Lekòl, la fakilte, m di nou sa. Yo kanalize lespri nou pou nou panse yon sèl fason. Men kot bon sans nou ye? 75 pousan espas kote n ap viv lan gen dlo. Nou gen teknoloji ki pèmèt ke nou ka kite tè a pou n al viv nan lespas. Kisa ke n pa ka itilize menm teknoloji sa pou nou bati sou lanmè? Si l ta vre pou n plante manje. Ann fon ti kanpe sou beton n ap mete yo, ann plante plis. Nou nou poko janm nan pann pou latè pa ka pwodui manje, non. Men e pa sa, yo pwazonnen tè pa yo a. Lè y ap pwodui manje, yo depanse plis kalori, plis enèji pou yo plant, pou yo fè yon zepi mayi sòti. E lòt tè ki an Afrik yo kounye a yo wè depandans vant yo pral lakay pèp yo t ap oprime yo. Yo kòmanse an danje. Yo rann yo kont teknoloji yo a pot pwazon. Nou poko janm ka mande yon enèji pwòp. Nou poko janm, epi tout moun se bèl chèlbè nou. Non, e pa sa. Kòman pou n pwodui pi pwòp? Kòman pou n sispann? Paske nou pran, gade. Nou panse se pwazon nou panse. Nou aji se pwazon nou ap al nan aksyon. Fò n kòmanse repanse. Men se ekspè yo. E lè w ap pale w tande moun, tout moun ap di, men nou, ekspè yo mennen nou nan wout tèrè. Yo mennen nou nan wout twoub. Ekspè yo mennen nou nan wout pou yo mennen nou a otodestriksyon nou. D'où maintenant, sèl sa k ka sove limanite, se entelijans natirèl ke kòsmòs la konfere w ak bon sans ou, bon jijman w, ce que nous autres Haïtiens nèg nwè pèdi. Fò n ale pi lwen, Ayisyen. Fò n ale pi lwen. Donk, jan m ap di nou, frè m ak sè m, e sou mo sa yo m ap sanse kite nou. Rann mwen sèvis, ede m pataje live la. M swete gen plis moun ki tande li. E mentnan, mwen menm filozòf analfabèt, se sa travay mwen ye. Lòske non pa m ap ede nou reflechi a reyalite n kote n sòti, ki mennen n kote n yon seri de desizyon, yon seri de lese grennen. Men lè nou nan sosyete a, sosyete a divize ant pwogram dalenasyon, m di depi w wè yo di w wi ak non nan alenasyon. Mentnan poze tèt ou poze pou wè moun sa si w di wi ki kote l ap gen pye sou ou, nan ou menm pou foure pye w tou kounya pou bloke enterè ke l vle a. Paske lè l ba w de wout lan e li k kalkile wout la pou ou. Kòman, e se ou l vin dirije. Kòman pou w vin ap deside pou mwen, pou kalkile yon wout pou mwen epi pou tou prepare l pou tou pou mwen. Tou sa w prepare pou mwen an, se pou otomatikman pou m pase yon planch sou li, epi pou m kanpe ladan l mwen menm tou foure yon tou dèyè do tou m foure w jete. D'où maintenant, le problème n'est pas nan referandòm. N ap fè yon referandòm pou n sispann alyene egzistans nou, alyene konstitisyon. N ap fè yon referandòm pou n tounen a konstitisyon moun ki te bay san yo, vi yo, ak vizyon yo pou nou. Konstitisyon 1805 lan. Jovenel Moïse bravo! Bravo frè m! Lè sa l konprann li vin ba w kou l pran kou. Ey! Y ap met pyèj epi fò n met may nou menn. Fò n itilize brenn nou, itilize sèvo n. Sispann kite ke pil moun yo peye nan rezo sosyo, yo peye sou kanalize nou èske w pou depi w nan wi ou non ou pou kont ou nan Manipilasyon. Humm. E pa wi ou non. Wi ou non a kisa? Nou ka di wi ou non, men a kisa? L ap bon pou enterè kolektif la ansanm avèk fiti peyi a? Si se sa wi. Èske w legal pou manyen konstitisyon an non? Si w pa legal, menm si konstitisyon sa ta gen pou l amande, oubyen l ta gen pou l pou n tounen sou sa n te ye a oubyen pou l chanje, se yon deba nasyonal. E moun ki mennen n ladann yo, yo ka fè de sijesyon. Sèt fwa si se le pèp ki va redije son testaman. Entèlektyèl, filozòf, moun yo met deyò yo, dyagnostike pou n fè sòti. Nou gen 3 gwoup ki fon feso kont enterè pitit peyi sa ansanm avèk tout peyi sa pou l tounen yon gwo savann pou moun fè sa yo vle ladan l pou pitit li tounen yon pakèt kokorat anndan peyi l. Li pa nòmal. Li pa ka kontinye konsa. Donk mentnan jeneralman n ap gon chanjman pou n fè. Fò n bay gwoup de moun nou lese pou kont yo. Pou yo wè twòp avantaj nou genyen, yo menm pou yo ba n limit kòman peyi fèt, pou yo mete avantaj pa yo pou demen yo fiti ak fiti pitit yo. Si n poko ka poze pwoblèm nan konsa sa n pral pale la. M di mèsi pou moun ki t ap gade yo. Se yon plezi. Donk m te di nou sijè konstitisyon an, referandòm nan m potko epire l. M panse jodi a m foure lamen dan le plen. M eseye nou wè l. Mentnan si nou di wi, si n al vote non yo bay wi, Jovenel Moïse menm si l ta aksepte lide ke li fè referandòm nan l fòse bay wi an, li pa gen ni notoryete ni dwa pou l manyen konstitisyon sa a. Se yon referandòm ki pou fèt aprè l fin retire kò l oubyen l ap bay rès manda l la. Li gen yon lòt chwa si l vle fè pandan l la. L ap vote referandòm nan, si l ta sòti wi, otomatikman l tonbe nan kadisite, kounya tan l rete a, y ava pran yon tan pou yon tranzisyon, pou yo fè yon referandòm, pou pèp la jete kontansye l, pou l analize egzistans li depi jou papa nanchon sa a te an 1804 a dat nou ye a, pou n gade tout malè pandje, tout lese grennen ki mennen n avèk peyi n la, pou n pran de mezi korektiv! Ki pou fè ke Ayiti tounen sou baz vizyon Desalin nan. Epi la a, n ap pral manyen yon konstitisyon pou n defini ki Ayiti n ap gen nan 25, 30, 40, 50, 2, 300 zan k ap vini. Si n pa ka fè l konsa, nou pa ka pèmèt li. E si nou pa ka rive, entèlektyèl nan peyi a, klas politik lan, fè sa pase, si Jovenel Moïse avèk gwoup ti granmoun li genyen, pil vendi yo, k ap fè l fout dife sou tout. Paske se yon danje, se vann yo pral vann nou. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Parole du souverain. Filozòf analfabèt mwen vout pou tout tan gen tan. M salye nou, ede m pataje l, m renmen n anpil. Dosye konstitisyon an m fin avè l, close. N ap pase a yon lòt chapit nan pwochen live m ap fè a. Ayibobo pou tout tan gen tan. M salye nou Ayisyen, m renmen nou anpil. Mwen menm se konsa m ye. Kote sosyete a bloke a, e la m vini m bay mòd pa m, bay pòt de sòti. M pa la, e pa denonse sèlman. Kòman w balanse, w dyagnostike pou bay yon vwa de sòti. Yo pran l. Bravo, yo pa pran l, yo pa ka di pat gen moun ki te bay yon lòt bagay. M pa nan alyenasyon. E wè mwen menm, jou n t ap fè konstitisyon serye, fò n ta met alyenasyon kòm yon krim kont limanite. Paske alyenasyon aneyanti pèp sa a twòp. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. M renmen n anpil frè m ak sè m. Ayibobo pou tout tan gen tan. Ede m pataje live la silvouplè.